Ki manke alèz, manke erez nan relasyon m nan. M gen pwoblèm pa m, ou konprann? M gen pwoblèm pa m. E sa k fè m di w, lè w abòne avè m prive, n a pale prive. N a pale, ok, ok, ok. N a pale, n a pale prive, m esplike w apre n a Mwen menm cheri, tankou w wè jan m di w la la, tout mari m yo, tout ex mennaj mwen yo ki anba live la, ki gen bwa rèd, ki anvi koupe akoz de sa k ap pale la, m pral bloke tout. Mezanmi, m ap panse a bagay la wi, m ap panse a bagay tifi a te fè m nan. Adje. Ou genlè sou ta renmen on lanbè ankò la. Bon, m gen enpresyon genlè e li sèlman k konsa. M pa kwè gen lòt fanm ki dous konsa. Oh, gen fanm ki konn tete wi. Ou kwè sa? Ah, ah, men m gon zo gyal la, pitit mwen. Ah. Ou kwè sa? Gon zo gyal la, cheri. Depi lè l fin fè m sa, m pa fè fas kare a moun tou. Ou konnen mwen m nan peyi a, pitit, m p ap ba w manti. M pa ka fè djòlè bagay, mwen m pa gen papye. Ou konprann? M pa mache. Oh, fi sa t ap pede ban m love la, wi. Wi, e zo gyal la, e fanm ki konn tete. Madam Lakrèk. Se pa ke wi. Mezanmi. E li menm ki te tete w la? E pa, li p ap sonje m. Ziggy, wè, lè w ekri avè m, m ap ekri, m ap voye foto manzè ba ou sou WhatsApp, tande. Ok, ok. Bon bagay. Non, men timoun, ou wè lè yon moun gen, li gen kran kòmsa, sa manzè depase m wi, Ziggy. M pa ret sou li. Ok, ok. Men li pa rete pre ou pa fè detanzantan vin wè w? Oh, oh, bon nèg ki di man fon, bon moun ki di man fon ti lanmou sou kòl videyo. Mezanmi. Ketia renmen avè. Hey. Ziggy. Chaje. M pa bouzin non, timoun. E m sot Zogyal love wi, m sot like epi m fè comment. Oh, thank you so much. Ketia. Ketia. Yes, baby. Nèg la deja kite w granm e, nèg la deja kite w paske yon maraton pral fè pou w la. Paske Ziggy tèlman gen moun k ap gad live sa. Se a genlè gentan rive jwenn nèg la. Timoun kòmanse fè maraton pou Ketia pou n lwe kay pou Ketia. Quoi bébé? Oui, tu peux. Antouka, mwen depi l ba mwen, m ap di Ziggy sa, wi mwen. Depi nèg la Non, n ap fè maraton pou cheri. M tèlman ri anba live la. Wi, pitit, wè poze m pran zen an. Pitit la vin nan zen an tou. Di zen sa e zen an depase l, tande. Li konn fè zen an, wi. Timoun nan konn fè zen an pase m. Ketia, ban m di w cheri, live la gentan pataje jiska Lemoyi, nèg la deja kite w baby. Nou pral fè maraton pou w tande sè m. W ap fè m ri! W ap fè m ri! M pa ka ri la, tande. Ziggy konnen, manzè depase m wi, manzè pa pran hit la nan men m non, manzè pran hit la nan men m. Oh, Zogyal, Zogyal Ketia pa nan kaka non cheri. Ou wè si l kite m? Wouch, pitit la konn fè zen tou wi. Bon. Men ni. Mwen tonnè boule m, depi w wè l kite m. Depi w wè l kite m. Men timoun nan vin nan zen wi. Ziggy. Gade blan vin pran bebe Zogyal. Oh, l ap manje, li pa vle al jwenn papa l. Share live la. Ou tande Belinda? Belinda ap di moun share live la, ou wè? Fè koukou, fè koukou. Ou wè depi l kite m. Bon, depi l kite m. Hi, princess. Ziggy. Ziggy. Wi. Ou wè depi l kite m. Bon, mwen depi l kite m, mwen m ap pran yon fanm m plase. Wi. Wi. Depi w jwenn yon fanm ki k ap konprann ou, ki ka tete krèk ou jan w renmen an, pitit. Wi, epi fò fanm nan voye m fre pou l fè m fre pase jan nèg la te konn fè m. Men bon ba w zen. Bon ba w zen. Bon ba w zen. Frè a pa konnen sè l la konsa? Se yon gwoup timoun, m pral fè yon gwout, m manke di gwout. M pral fè yon gwoup WhatsApp. Ban m di w, li gen dwa konnen li pa di m sa, paske w konnen e sè l. Li gen dwa ap sere pou sè l, epi sè a manje manje l, li pa konnen. Chè! Se kwè yo di fòk yo plimen tou de, kounye a misye yo oblije plimen sèl wi, pral gen kabrit wi, bèèèèè, prr, prr, prr. Men èske ou pa panse gen dwa e konplo l tou avèk frè a pou l manje w tou? Li Li t ap gentan di m sa oubyen li t ap gentan kite m paske bagay la gen 3 zan depi bagay la pase wi. Bagay la gen 3 zan wi. Ou konprann? Li renmen bò tèt la, wè bò tèt la yo renmen, wè bò tèt la. Bò tèt zogyal yo renmen, ou tande zen, m ap fout perik nan tèt mwen. E mwen menm Ketsia, sa w ap lage nan menm la. Men pòv la wi. Ketsia. Sa w vle m lage nan men w la bèl manmi? Sa w ta vle m ba ou? Cheri. Ah. Nan kaka timoun. Nou di Ketsia m pat la banm di. Wouyy! La gwo bagay nan menm zozo e nan avèg la non. Mwen m pa nwi non mwen. Mwen m pa nwi non lavi m nan men Ziggy avè Belinda avè avèk Zogyal lavi m nan men nou. M pa nwi non mwen bon pou nou kwè pou m fè sou Instagram tou. M pa Madam Lakrèk. Madam Lakrèk. Mete m pa nwi non. Madam Lakrèk. Madam Lakrèk. Madam Lakrèk, dépose-moi. Ketia, Ketia, avan mwen presyon. Avan mwen presyon Donk w ap pale. Non mwen menm si l kite m mwen. Kounya la m pral fè zen an sou Instagram. Si l kite m pral fè l sou Instagram. Madam Lakrèt a pye w. Hein? Belinda, Belinda m mande w padon manman, tati cheri, m on sèl tati a m genyen. Men m leve men m anlè. Yes, mwen hetero. Jusqu'à preuve du contraire, m son hetero cheri. Wi. Toutotan, toutotan poko rankontre ak Ketia. Yo di m Belinda gentan lage bagay la wi. Hein? Yo di m Belinda gentan lage bagay la wi. Bon m gade, bon m gade. M son hetero wi. Bon m gade. M son hetero wi. Bon m gade mwen sou paj, sou paj Belinda. M son hetero jèn. Epi nèg la sispèk mwen wi. Hey. Epi nèg la sispèk mwen wi. Lè m ap fè bagay avè l, jan l wè m ap fwote krèk mwen sou bwa l, li sispèk mwen wi. M santi l vle di m on bagay dèfwa wi, santi. Li di chè ou pa kache m anyen, ou pa kache m anyen. M toujou, m toujou ap di Moun, mwen m pa m kache bezwen anyen, m linèt ap wi, mete yon linèt nan tèt mwen timoun, nan zye m. Wi, Mete yon linèt nan zye m. Enben, li genlè sispèk kèk ti bagay, ou wè sa m di w lan? Sispèk, ou konn krèk la pwès, krèk la. Depi lè m ap fwote l sou li, e la m voye. M konn dous, m pran pòz m pa dous. Ou pa konprann. Mezanmi, bèl pa m tè misye kòmantè anba live la, m t ap tou kraze telefòn nan. Hey! Mezanmi, m ale! M ap mouri. Belinda. Si w ta wè l Madam Lakrèt, oh. Bon m di w, Ketia, si w ta wè l kòmante anba live la, di l konsa sa w vin fè nan live masisi, èske masisi w ye? Wi. Epi w ta fè gwo zen avè l. Mwen toujou wè l ap gade w deja. Mezanmi Ziggy mwen si nèg sa kite mwen m pèdi wi Dje papa wè. M pèdi wi paske vin nan oh enben sa pou m di paske m vin isi. Non men timoun nou pa kwè m. E kay. Poko janm jwenn yon fanm konsa avè m non. E kay yon frè m te ye. Frè m lan mete m madan frè m madan frè m lan mete m deyò. Ok m vin renmen a misye, misye mete m nan kay, ban m tout afè m nan kay, m santi m alèz. Bagay sa yo. Men m pa konn mache, m pa konn pyès kote Sendomeng, m pa konn anyen. M pa pale espanyòl byen, m pa konn pyès kote, m pa konn anyen. Ou konprann? M pa fè bouzen sou li, m pa pran nèg sou li. Ban m desann pou m monte m ap fè eko. M rete la m poste m a vye malere a. Kounya la m on istwa krèk, on istwa pase, pou bagay ta vin fè nèg sa kite m la Ziggy, mwen, mwen, m ap mache a pye m al jwenn ou Kanada wi mwen.